Bonsoir tout le monde, ici Joyce Fuerza. I hope you're all doing fantastic today. Jodi a, mwen gen yon envite avèk mwen ki ase espesyal. Se yon envite ekstraòdinè. M konnen ke pifò nan nou konnen l antanke aktris ki te jwe nan Barikad, Profond Regret, Konvwatiz, Bouki nan Paradi. Donk jodi a, li la avèk nou pou l vin pale nou de dènye fim ke l fè ki rele Minuit. Li pral fè yon gwo tourne Ozetazini, nan kat vil Etazini avèk fim sa a. Donk l ap kòmanse Brooklyn, apre sa l pral Boston, epi apre l pral West Palm Beach, epi l ap fini nan Miami. M panse ke nou gentan devine de kiyès m ap pale. Donk son nom se Fabienne Colas. Fabienne, bienvenue. Merci, merci beaucoup de la présentation, Joyce. Epi sa pou nou di moun yo tou, se ke we are biological sisters. Yes, we are. I am so proud of you and so happy to have you. Thank you, thank you. Wi. Donk, Fabienne, ou pa sèlman aktris, ou se pwodiktris, reyalizatris, ou se antreprenè, ou se prezidant et fondatrice de la Fondation Fabienne Colas ki òganize 5 festival a lane an Ayiti, a Montréal, Toronto, etc. Donk, anvan ke nou kòmanse pale de tour nou pral fè Ozetazini an, m ta renmen nou pale osi de ou menm antanke antreprenè, antanke la présidente de la Fondation Fabienne Colas, ki bi ki dèyè fondasyon w lan, epi poukisa w te deside pran tout inisyativ sa yo? Ma chère, mwen, lè mwen rive Montréal, mwen te vini antanke aktris. M te fèk fin gen yon pri Ticket d'Or de la meilleure actrice en Haïti, m te gentan fin Miss Haïti, etc. Et lè m rive Montréal, j'ai constaté qu'il n'y avait pas assez de plateformes pour les artistes comme moi, des artistes d'origine haïtienne ou des artistes noirs, pou yo kapab pèse, pou yo kapab montre film yo, pou yo te kapab evolye. E m te gen de chwa. Ou di mwen, oubyen mwen kòmanse plenyen, epi m pa janm fin sispann plenyen de mank sa a, oubyen m chita avèk de twa lòt moun ki gen menm ideyal lan avèk mwen, epi nou kreye yon platfòm. Donk se konsa nou kreye Fondasyon Fabienne Colas, ki se yon òganis a but non lucratif. Donk nou dirije pa yon konsèy d'administrasyon e nou gen yon ekip tou. E bi fondasyon an, se pour la promotion du cinéma, de l'art et de la culture. Donk, kòman nou fè pwomosyon sa a? Sa vle di ke nou kreye plizyè festival de cinéma, de musique et pluridisciplinè tou. Pa egzanp, nou gen Festival Film Black Montréal, Festival Film Black Toronto, ki yo menm plis santre sinema, jan non an di yo, e ki resevwa plizyè selebrite tankou Spike Lee, Danny Glover, Paul Haggis, ki ganye de plizyè Oscars, Harry Belafonte, epi plizyè lòt ankò, Jimmy Jean-Louis, men osi Reginald Lubin, osi Arnold Antonin, etc. Epi nou gen yon festival ki fè, ke m trè renmen, ki rele Festival Haïti en Folie, chak ete ke nou fè l an Montréal, ki li menm entièrement consacré à la culture haïtienne, sur toutes les formes. Ça veut dire que pas seulement le cinéma ou la musique, mais aussi le théâtre, mais aussi la littérature. Se konsa ke nou te kapab resevwa otan de moun tankou Manno Charlemagne Ticones, ke Dany Laferrière, ke Wyclef Jean, etc., etc., nan festival lan. Donk, se poutèt kisa ke nou te kreye fondasyon an. E misyon fondasyon an vin evolye au fur et à mesure, nou vin ajoute yon volè edikasyonèl trè pouse ladan li. Donk, li fè tou pwomosyon e li soutni éducation dans les arts. Kòman nou fè sa? Se ke nou bay des bourses d'études à des jeunes noirs et des jeunes d'origine haïtienne pou yo kapab al etidye an sinema, al etidye an humour, an komedi, an teyat, pou yo kapab vin des professionnels sou beton an, sou teren an, pou yo kapab fè l trè byen. Donk, nou ede plizyè jèn fè premye film yo, etc., etc. Donk, mwen trè fyè de sa. Donk, sa se yon kote ki okipe m toutan, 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 a lane, pandan tout lane ke n ap travay fò nan fondasyon an pou nou livre festival sa yo. Se fantastik sa. E m konnen ke gen anpil moun k ap mande, men Fabienne, kòman w fè arive a envite de gwo non kòm les Spike Lee, les Harry Belafonte, les Danny Glover? Donk, m konnen gen anpil moun ki gen kesyon sa a. Donk, m ta renmen w bay yon repons sou sa. Sa trè difisil pou m di. Alò, si m ap bay vrè repons lan, se ke mwen gen yon secret weapon. Secret weapon mwen, se ke m gen yon ekip ekstraòdinè k ap travay avèk mwen e lan Fondasyon Fabienne Colas e lan tout festival sa yo. E mwen genyen kowòdonatris pwogramasyon mwen an, ki se yon fi ekstraòdinè, ki pale 5 lang, ki vrèman sipè, e ki est ma sœur, donk toi. M konnen ke ou menm ou konnen sa, men se pou piblik lan ke m ap di sa. Donk, m konnen w poze kesyon sa pou piblik lan tou. Donk, fò m di se ou menm ki dèyè tout selebrite sa yo, paske se ou menm k ap envite yo, se ou menm k ap pran swen yo lè yo vini nan festival lan, etc. Donk, je te remercie, ma chère. Donk, m panse ansanm nou fè yon trè bon travay. Yes, guys, sisters working together to promote black films and to promote Haitian culture. Donk, se konsa ke nou rive fè sa. Enteresan. Ebyen, se yon plezi pou mwen pou m travay avè w tou. It's like always a pleasure to work together. We're like so fun and Yes, cool. Exactly. That's true. We're having a blast all the time. So. Yeah. Ok, donk, kounye a la, ann pale de toune a. Donk, ou pral kòmanse nan Brooklyn, apre sa ou prale nan Boston, West Palm Beach, Miami. Kisa k te pouse w a fè yon toune konsa Ozetazini? Ma chère, sa fè, premyèman, fò m di ke se piblik la. Se gras a piblik lan ki fè m ap fè toune sa. Paske pandan ke n ap fè tout festival yo, gen anpil moun k ap soti Boston, New York, Miami, tout kote nan Etazini, e menm ayè, k ap vini asiste nan festival n ap fè yo Toronto oubyen Montréal. E gen anpil ki di, Fabienne, nou trè kontan e nou trè fyè de ou, de tout sa w ap fè la yo. Bagay, se bèl bagay nèt, en, ke w ap fè tout star sa yo vini, pase tout gwo film sa yo, gade w te gen Alfre Woodard, etsetera. Men kilè n ap wè aktris la? Kilè n ap wè Fabienne à l'écran? M di, oh, men kalte tout bagay sa yo m ap fè la, n ap mande pou mwen toujou. Yo di, men wi, nou sonje w, etsetera. Donc, j'ai compris que c'était un public, c'était des fans inconditionnels, c'était des fans qui vraiment voulaient me revoir. Donk, se poutèt sa ke mwen di, ben, dènye film mwen, fò m al pase l pou yo. Alò, Ozetazini, film nan poko janm pase. On a passé le film Minuit, ke dènye film ke m fè a, ki rele Minuit, nou pase l Montréal à guichet fermé, nou pase li a Port-au-Prince, sal konb tou, nou pase l Sen-Marten menm, nou oblije fèmen pòt, tout bagay sa yo, paske pa t gen plas ankò. Donk, m panse ke se pral menm chalè lan, menm amou lan Ozetazini. Donk, se vrèman a fòs ke piblik la ap mande m film nan, Minuit, lè m al gade sou YouTube, nou te mete yon ti ekstrè film nan, gen plis de 200 000 moun k al gade ekstrè a, mwen di, men mon Dieu, ça c'est de l'amour. Donk, se dans ce sens là ke mwen deside al fè l. E poukisa nou chwazi kote sa yo? M panse ke Brooklyn, se kote, se bastyon ayisyen Ozetazini, se kote gen plis ayisyen. Donk, se à tout seigneur, tout honneur ke nou te kòmanse Brooklyn. Epi, apre sa, nou prale Boston, kote ke m te pase yon film depi, mon Dieu, ça fait une douzaine d'années, depi ke m t al pase Profond Regret lòt bò a avèk Nice Simon, Maura Junior Etienne. Epi, donk, m sonje eksperyans la, se te yon bèl eksperyans. Apre sa, West Palm Beach, mwen te filme tou nan yon film lòt bò a tou, ki se Profond Regret avèk Maura. Donk, mwen gen yon bèl relasyon la. Epi Miami, I mean, Miami, you need to go and party in Miami, you know? Donk, se te tou nòmal ke nou boukle bouk lan Miami. Alò, mwen, sa fè lontan m t ap tann pou m te fè toune sa, and here I am, finally, men mwen ki pral nan toune a, m trè kontan ke mwen menm m ap deplase pou m al rankontre fan yo. Epi lè fan yo vin rankontre w a, kisa pou yo atann yo de Fabienne Colas? Bon, premyèman, m ap la, m ap la pou m al pase film nan, men fò m di ke film sa se yon film eksepsyonèl, paske se yon film ki pral fè nou ri, ki pral fè nou detann nou, paske ou konnen n ap viv nan yon peryòd kote gen anpil strès. Moun yo gen strès pou tout bagay, pou klima, pou politik, pou tout kalite bagay. Donk, m panse ke li enpòtan pou n ap nouri nanm nou tou, pou nou detann nou de fason sèn, pou nou vini avèk tout la fanmi, les grands-parents, les collègues, et cetera. Dayè, film nan ap soutitre an anglè, donk tout moun ap gen chans pou wè film nan an kreyòl, fransè, men soutit anglè. Donk, film sa se yon film ki ekri pa Sophia Désir, ki se yon gwo ekriven an Ayiti, ki ekri film VIP a tou. E sa fè trè lontan m t ap tann pou Sophia te ekri yon film dans lequel je pourrais jouer. Et voilà que Sophia m'a dit qu'elle m'a écrit ce film sur mesure pour moi. Donc, le rôle que je vais jouer dans ce film, se Sophia ki ekri l pou mwen patikilyèman. Donk, moun yo pral wè yon lòt Fabienne à l'écran, sa se klè. E m ap la pou m fè yon diskisyon avèk yo a la fen. Donk, se pa jis n ap fin wè film nan, epi kounye a, bat bravo, epi n ale. Non, se fin wè film nan, nou mèt bat bravo si nou renmen l, epi apre sa nou pral chita pou nou diskite, paske m panse ke sinema ayisyen ap travèse yon peryòd difisil, kote ke gen pwoblèm bootleg, gen pwoblèm producer moun yo pa ka jwenn, gen pwoblèm finansman, et cetera. So, mwen vle chita pou m pale avèk piblik la de tout bagay sa yo e de ki solisyon nou ka mete devan e ki wòl ke piblik la kapab jwe lan avansman sinema ayisyen an. Paske pa gen sinema san piblik. Donk, sa se sa yo pral jwenn de mwen. E nou menm gon package VIP pou moun ki ta renmen rankontre m, fè foto avèk mwen avan film nan tou. Tou sa sou sit entènèt mwen an, ki se fabiennecolas.com. Oh, wow. Package VIP. Donk, moun yo gen full access to Fabienne Colas. Full access to Fabienne Colas, package VIP. Mwen kontan paske package sa pa t egziste avan, avan. Donk, mwen te di, men m vle rankontre fan mwen yo. Epi ekip la mete sou pye yon package VIP. So, se te yon bèl bagay. M trè kontan. Wow, wow. Très belle initiative, ma chère. Félicitations. M pa ka tann pou, ben, m prale tou, m pou m al sipòte w, ah, men wi, sa c'est important. La, c'est important pou m ka di ke mwen trè kontan ke w ap vin avèk mwen nan toune an. C'est ma sœur qui m'accompagne partout, donk sa se jenyal, nou travay ansanm. Donk se bra dwat mwen, bra goch mwen ke ou ye, donk m trè kontan. Men m konnen ke nou gon enspirasyon an komen tou ke m ta renmen pataje ak piblik lan. Wi, paske gen yon grann dam ki enspire m anpil nan tout sa m ap fè e ki toujou di m, ki toujou di, Surround yourself with people who want the best for you. Ebyen, se sa mwen fè, nan tout sa m ap fè, toujou genyen ou menm, toujou genyen de moun ke m konnen ke ki vle le meilleur pou mwen menm, ki toujou vle ke tout bagay ale byen. Ebyen, sa se Oprah. Oprah, ke m te gen chans rankontre dayè. E ki se yon moun trè jenerez, epi ki tèlman down to earth, ki t ap di jisteman ke make sure ke lè n ap fè yon bagay, whatever pwojè w ap fè an, ou gen de moun bò kote w ki renmen w, ki ap ede w avanse e ki vle the best for you. Sa se trè enpòtan. M panse sa se youn nan sekrè, secret weapon nou genyen. Donk, moun nan Brooklyn ki pral wè Fabienne Colas, pale nou de sa. Ma chère, m tèlman kontan, m tèlman eksite pou m ale Brooklyn College. Alò, se le 23 avril, 6 è tapan. Alò, fim nan rele Minui, men trè enpòtan, se pa a minui fim nan ap pase. Fim nan ap pase a 6 è PM, Brooklyn College, e se lan grann sal lan ki rele Whitman Theater. Alò, ou konnen, m ap vini pou la première fois à Brooklyn, fò m te pran yon bèl sal ki à l'image de notre belle communauté haïtienne là-bas. Donk, sa ki enpòtan pou mwen, se pa sèlman moun Brooklyn k ap vini. M gen moun ki ap soti jis Maryland pou vini lan seyans New York lan. Donk, sa vle di ke se tout New York nèt ki pral vini, menm moun de l'extérieur, moun Long Island, Spring Valley, Queens, Harlem, Bronx, Manhattan, gade, Brooklyn, tout moun pral konvèje 23 avril, samdi 23 avril, Brooklyn College, 6 è tapan, epi m ap la avèk nou, e VIP yo mèt vini a 5 è. Moun ki achte package VIP an, donk m ap trè kontan pou m resevwa tout moun. Se pral yon moman ekstrawòdinè. Mwen menm, mwen di ke se pral yon revolisyon kiltirèl. Nou pral mete sinema ayisyen an rechita ankò, epi tout vil yo ap gade Brooklyn, paske se la l ap kòmanse an premye. Donk sa vle di ke m konnen tout moun New York pral reponn prezan, paske fò nou montre rès vil yo ke se la que ça se passe. Absolument. Bon, ben, merci beaucoup, ke w te la avè nou pou te pataje tout sa avèk nou. Donk, tout moun, n ap tann nou Ozetazini, kat vil, Brockton, I mean, Boston, Brooklyn, Miami, West Palm Beach. Si nou bezwen tout enfòmasyon, nou ka ale sou sit Fabienne ki se fabiennecolas.com pou nou jwenn enfòmasyon sou kibò chak prezantasyon fim yo ap fèt, sou package VIP an, kòman nou ka jwenn li, e tout lòt enfòmasyon ankò pou nou wè trailer film lan. Donk, tout moun vin sipòte sinema ayisyen e je vous dis à très bientôt. Ciao.